DJ ki fè non l nan Site Drapo a, la belle Suzy et son staff, vous êtes salués. DJ Papa, li fè non l, donk se youn nan pi gwo DJ ki genyen nan Site Drapo a. Ah, men, ah, ok, selebrasyon, men se fò, se pa kwayab. La célébration de DJ yo, De l'édition championnat interscolaire. Donk, an nou gen yon ti mo de DJ Papa. DJ Papa, bonswa, ou sou Radio Télé Érudition. Donk, nou t ap swiv ou avèk anpil atansyon. Bèl pèfòmans, e ou byen jwe jiskaske nou jwenn kalifikasyon an nan penal. Èske ou kapab di avèk gran piblik lan, e kote ou te jwenn motivasyon sa? Bon, nòmalman, avan nou kòmanse pale, nou salye chak grenn moun k ap gade nou sou Radio Télé Érudition. Nou salye nou e mèsi paske nou asepte vin kouvri bèl espektak sa, so nou vrèman kontan pou sa. So nou menm, motivasyon pa nou an, li chita la. Nou kwè nan sa n ap fè a, nou konnen se pa sèlman DJ, animatè sèlman nou konn fè, yo nou konn jwe foutbòl. Paske n ap jwe foutbòl depi nou tou timoun, nou gen sa nan tèt nou. Epi nou pran yo tou, nou pran yo pou piblik, nou pran yo pou fanatik, nou pi bon pase yo chak ane, nou kale yo! Ou kale kiyès? Ou kale kiyès? Ekip atis la. M te jwe? Wi, ou patisipe nan ekip la. Ok. So mèsi avèk chak grenn moun ki te anba live la k ap swiv nou. So mèsi, m panse ke chak ane l ap fèt konsa. Men se si Biden pa rele nou. M panse ke chak ane l ap fèt konsa. Mèsi tout moun, mèsi Radio Télé Érudition.